Si w nouvo sou chèn sa, m ap envite w pou abone, aktive klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w ka jwenn tout sa nou lage. YouTube se yon sit ebèjman kote ke ou ka fè videyo e poste sou li tou e ou ka kreye pwòp chanèl pa w e jous ou ka rive fè kòb avèk YouTube. Men depi an 2019 YouTube mete yon lwa ki trè strik ki rele lwa COPPA kote ke nenpòt ti erè ou fè sou chanèl ou an ou ka rive pèdi l a nenpòt ti moman. Enben se le ka de Strong ke tout moun konnen sou non Ricardo Nelson ki arive pèdi chanèl li an jounen ki 10 me 2020 an. Nelson se yon jèn YouTuber, yon jèn antreprenè ki te arive fè plis pase 400 000 abone sou chanèl YouTube li an e li te gen plis pase 100 milyon view global, se te yon gwo pa pou kominote ayisyèn nan sou YouTube. Ta sanble se pirate yo pirate chanèl mesye a epi yo siprime l paske deyò a chaje avèk nèg ki pwofesyonèl. Bon nou poko konfime si se vre men rete konekte avèk chanèl lan pou w ka jwenn tout sa nou lage. Klike kote ou wè ki ekri subscribe lan pou w ka abone avèk chanèl lan epi wap wè lòt stil de video osi ke ou ka al gade. So na wè pou yon lòt video bye bye.